bonjou Facebook, bonjou YouTube. Kòman nou ye? E tout moun konn sa, se RC Production, reyalizatè e Tolerans. E jodi a m pase di nou ke e epizòd la sa ke nou pat lage mèkredi a samdi pase a, se koz e nou te gen yon pwojeksyon nou ta fèt nan Podium des Jeunes Gonayiv ki fè nou pat lage. Men kounye a la nou nan tounaj. E epizòd la deja lage, demen si Dye vle e demen si Dye vle w ap jwenn epizòd la byen bonè. M ap travay pou sa, n ap jwenn epizòd la byen bonè. E se si n ap renmen l. Tout moun ta renmen konnen kisa Kage fè fa e kòmè Chachou, tout moun ta renmen konnen kisa Fayou fè Blas, tout moun, feyton gen anpil bèl istwa, anpil bèl leson moral ladan. Alò, m panse y ap konprann. Tonton Sam, tout nèg sa yo la. E Blas, salye tout nèg sa yo nèt. E nèg k ap met bon touch, k ap ede m, k ap di m men kòman pou nou fè, men kòman, ban m tèl ide, tèl ide. E m salye nou. E mèsi a tout fanatik yo nèt. Kontinye abòne, kontinye pataje paske san ou menm nou p ap ka fè okenn kote. Nou p ap ka fè okenn pa. E m ap mande nou kontinye abòne, kontinye pataje. Pa bliye envite zanmi w, fanmi w, kèlkeswa moun li ta ye, envite l, pataje link lan bay tout moun, yon fason pou ka ede nou avanse. Mèsi, se te RC Production, ou di mwen se Tonton Sam, nèg k ap kontwole manje a.